Wi, sa pral depan. Wi, a m padone tèl. Men gen de bagay ke yon moun fè w, li pran anpil travay, li pran yon, m kapab di, yon pèsonalite, yon konpòteman pèsonèl, m kapab di endividyèl, pou kapab trete sijè sa. Paske, yon moun ka fè yon lòt moun yon bagay, li padone l, e menm bagay la fè yon lòt moun, moun nan pa chwazi pou l padone l. Tandiske, lè w pale de renmen, kisa k renmen an? Renmen an se yon santiman ke de moun gen ansanm, men tande, avan m padone w tou, èske tou pa t konnen ke gen de bagay ki pa dwe fèt si w renmen m tou? Èske si n ap pale de renmen, èske n ap vire bagay la fò n ta wè l nan de sans? Enben, si moun sa di l renmen m vre, poukisa l fè sa? Enben, gen de bagay kòmsi si pou m padone pou li anvan, gen de bagay kòmsi fò ta gentan wè l. Enben, sa vle di ke padon, li pa osi senp ke jan moun tande l la, ou dimwens jan w wè l la, e jan ke y ap di w li a. Paske gen de sitiyasyon ke yo ladan l.